videyo kote mwen te entwodui eksperyans sa, kote mwen pral ekstrè ADN nan bannann. Men bannann nan. Epi, nan premye videyo a, mwen te pale de konesans de baz nou dwe konnen, tankou estrikti nikleyik asid yo, tankou ADN, enplikasyon dirèk yo, oubyen ki prensip ki dèyè ADN ekstraksyon an. Ann kòmanse fè eksperyans lan avè m. Pou nou fè eksperyans lan, n ap bezwen bannann, jan m te montre nou talè a. N ap bezwen sèl, sèl yo fè manje a. N ap bezwen savon likid. N ap bezwen alkòl. E alkòl yo konn itilize, ou ka sèvi avèk alkòl yo konn itilize pou fè friksyon an oubyen lè yo bezwen netwaye maleng. Lè yon moun blese, ou ka itilize sa. Premye sa n ap fè, n ap ouvè bannann nan. Epi, n ap sèvi avèk mwatye ladan l. Nou pa bezwen sèvi avèk tout. Epi nou mete l nan yon sachè pou nou ka kraze bannann nan. Kraze l. Kòm bannann nan byen mi, mwen pa gen jwenn difikilte pou mwen kraze l. Sonje sa m di nou, e pou nou, e sa nou bezwen fè, se nou fò nou chire manbràn nan pou nou ka ekstrè DNA a. Men premye sa pou nou fè pou nou ka fasilite nou latach, se pou nou kraze bannann nan. Ok? Nou kraze bannann nan. Ou prepare demi tas dlo cho. Fò dlo a cho. Yon dlo ke m te bouyi deja. Li tou cho. Epi m ap mete demi tas. Ok. On kiyè sèl. Pou m byen di nou, e pwodui m ap itilize yo la, e brand yo, tankou sèl la, avèk e savon likid la, avèk e alkòl la, se pa piblisite m ap fè, se pa reklam m ap fè, se paske se sa m genyen lakay mwen, se yo m itilize. M ap fè reklam pou pwodui yo. Ou byen brase l, jiskaske sèl la fonn. Sa m te bezwen di nou, se ke nou ka pa ka jwenn sachè sa yo an Ayiti. Si nou jwenn li, trè byen, men si nou pa jwenn li, pa gen pwoblèm. Nou ka itilize sachè e nou konn al jwenn nan mache yo, sachè lè nou sot nan mache yo. Depi nou, sèlman fò nou fè atansyon pou yo pa gen tou ladan yo, pou bannann nan pa sòti nan sachè a. Paske ou bezwen tout engredyan ke w pral mete nan sa yo, fò yo rete nan sachè a. Aprè sa, kon mwen fin fè dlo sèl mwen byen cho, mwen vide l nan sachè a. Epi lè n ap sèvi avèk lòt sachè mache yo, e byen sere l, byen mare sachè a pou likid la pa tonbe ladan l. Kounye a sa e dlo cho a ki nan sachè a. Kisa e dlo cho a sèl la ap fè? L ap fè an sòt ke lè e selil la kraze, tout e DNA a pral e yo pral youn pral kole a lòt pou lè nou pral rive nan moman pou nou fè pou nou e presipite l oubyen pou nou fè l parèt nan solisyon an nan dènye etap la pou nou ka pi byen wè l. Kounya, manbràn nan poko fin kase. Se yon preparasyon n ap fè. E pou lè manbràn nan kase, pou DNA yo ka ale, pou yo youn ka kole avèk lòt. Paske nou bezwen fè yon jan pou nou separe DNA a de lòt eleman ki nan molekil la. Mwen kraze l. Men fè atansyon pou sa byen fèmen. Byen kraze bannann nan. Evite pou pa gen anpil van anndan sachè a tou pou ka pèmèt nou pi byen kraze bannann nan. Kounya lè nou fin vide dlo sèl nou, ok, nou fon ti kite l. Apre sa, n ap pran demi kiyè savon likid. Li pa bezwen, yon kantite konsa ka bon. Ok. Ou vide l anndan sachè a. Savon likid la se pou li ka ouvè manbràn nan. Paske manbràn nan, li fèt avèk, manbràn selil la fèt avèk fat oubyen lwil, si m te ka di sa an kreyòl. E savon likid la, li ka pèse manbràn nan pou DNA a ka sòti li menm. Nou ka fè yon ti kite li poze pou yon ti moman. Apre sa, nou pral filtre sa pou nou ka presipite DNA a. Jan nou ka wè la, mwen fin filtre solisyon mwen te fè talè a. Men paske nou te mete savon likid ladan l, li gen ti kim ki ladan l. Ou gen dwa eseye retire ti kim yo. Ki rezon ki fè m retire ti kim yo, se pou m ka pi byen wè lè ADN nan. Depi talè a m ap pede di DNA. DNA se pou angle, men se ADN mwen te vle di. Angle se DNA, kreyòl oubyen franse se ADN. Dènye bagay nou gen pou nou fè kounya, se nou pral mete etanòl la nan solisyon an. Men, anvan m te sèvi avè l, depi talè a nou wè ke etanòl la nan glas. Fò mwen mete li nan glas paske fò m itilize l pou li byen glase. Kounya sa m pral fè, mwen pral vide etanòl. Ok. Poukisa nou sèvi avèk etanòl? Se pou nou ka fè DNA a vin vizib pou nou ka wè l. Paske kounya la, DNA a, li fonn nan likid la. Se menm jan avèk ou pran yon sik avèk dlo, sik la fonn nan dlo a. Kounya etanòl la, li pa ka fonn nan etanòl. So, si m mete etanòl la, kounya li prale vin fòme yon mas, yon mas blan, yon ti mas blan ke ou ka wè. Kounya, m pap melanje l pou m brase l non, m ap vide l sou li tou dousman. M ap fè yon ti kite l, m ap fè yon ti, ban m vide plis toujou pou nou ka pi byen wè. Ok? Nou pral wè mirak. Èske nou wè jan ADN nan? ap separe tèt li, ban m montre nou. Nou wè pati vè kote DNA a te fonn deja a, kounye a nou wè ke jan DNA a, oubyen ADN nan, ap presipite nan alkòl la. Èske nou wè l, timoun? Gen yon dènye bagay mwen t ap di, se ke resipyan an ke n ap sèvi pou nou mete alkòl la, fò pa itilize yon goblè, yon vè, yon bagay ou konn itilize pou manje. Itilize yon bagay an plastik ke ou konnen lè w fin fè eksperyans lan, ou ka jete l. Ou ka ouvè yon boutèy Tampico ou fè l ladan l, yon boutèy Gina ou fè l ladan l, oubyen yon cup. Ok? Ou ka di yon cup an plastik pou fè l, paske ou konnen lè w fin fè eksperyans lan, w ap jete l. Kounya nou rive nan fen eksperyans la. Mwen swete nou te amize nou. Sa m ap mande nou, se pou nou pa ezite fè eksperyans sa, epi pataje avè m kisa nou te wè epi kijan nou te santi nou. Mèsi anpil paske nou te pran tan pou nou te swiv videyo sa.